Bonswa, chè oditè, oditris, ki, bon, oubyen bonjou, selon lè ke w ap tande videyo sa a, ou branche aswè a, jodi a se mèkredi, e nan emisyon pa w la, e konesans se richès, ki prezante pa zanmi w, e Gesner Jean Philippe, ki baze nan Ocala, e ki se yon pwogram ke TACA mete sou pye atravè Air Fusion, e nou pran plezi pou nou avèk ou aswè a. E kòm nou te di l deja, chak fwa ke ou branche sou emisyon sa a, w ap gen posiblite pou w repanse. Rann tè a gen mèt. E m pa konnen depi kilè ke Kreyatè a te fè yon konferans avèk kèlke gran chèf pou l te di, m ba nou mèt latè pou mwen, donk nou ka fè sa nou vle ladan li. Donk, Latè li pou tout moun, tout moun genyen sou tè a, enben nou genyen pou nou viv antanke moun sou tè a. E se sa k fè nou panse rèy animal la, li genyen fonksyon ni. Apa de rèy animal la, kounye a n k ap pale de imen an. Imen an ki se yon èt vivan, ki gen, ki kab panse, ki kab reflechi, ki ka kreye. Bon, daprè sa mwen li nan gwo Bib la, nan gwo liv la, ke m rele Labib, ben, ki gen anpil bagay ladan l ke yon moun bezwen e ki ka ede w reflechi sou lavi an jeneral. E moun, daprè sa ke nou li nan Bib la, ke anpil moun, anpil Ayisyen itilize, ben, li di ke Kreyatè a kreye nou menm òm yon ti kras enferyè a li menm. E nou jwenn sa nan Sòm 8. E pou moun ki li Bib yo, ebyen, sa vle di ke si l kreye nou yon ti kras enferyè a li menm, sa vle di ke li ba nou anpil, anpil, anpil valè lè nou konprann ki sa lavi ye. Gen kèk enfòmasyon ke anpil moun bay pou di ke èske gen yon Dye e ki egziste. Bon, mwen menm mwen kwè genyen yon kreyatè ki kreye tout bagay, genyen yon èt siprèm ki diven, ki genyen anpil pouvwa, paske e vi a nou pral pale de li kounye a pou lòm, daprè tout sa ke nou genyen kòm literati sou vi, yo di vi a se yon souf, se yon van. Paske daprè sa nou li nan istwa de la kreyasyon, e nou jwenn ke se sou tè a, se nan tè a nou soti, se nan tè a n ap tounen, e se sèlman soufle yo te soufle yon espri nan kò a ki te fèt ak tè pou l te kapab vin moun. E espri sa a, m pa konnen kilès ki mèt li, m pa konnen ki kote l ale lè kò sa a tounen kote l te sòti a. Donk, m pa konnen, si m pa konnen, fò m di m pa konnen. Men, sa ki enpòtan pou mwen jodi a, se ke lavi sa a, ki genyen de lè yon moun fèt a lè ke li mouri, vi sa a, li bezwen pou moun chèche envestige pou ba l valè ke l genyen. E otan ke w ba l valè ke l genyen, ebyen, se otan ke w ap viv avèk yon espri ki kapab ba ou sa ke n rele konesans sa a ap ba w richès. Paske ou gen yon seri de pwoblèm ou ka evite yo, paske ou konnen ou genyen yon wòl pou jwe, ou konnen ou gen yon vi k ap miltipliye, k ap grandi, paske chak jou k pase, ou ta sipoze jwenn yon nivo siperyè, paske se yon lwa l ye, pa gen kesyon ou rete estatik, ou sipoze ka kontinye grandi. E se pou sa, nou pral reyèlman pase yon ti tan pou eseye dekòtike kesyon vi ki nan lavi òm. Nou kapab pran kèlke egzanp e sou kèk egzanp kote ke lavi te manifeste e nan istwa ke nou li, e nan liv ke nou li, ki kapab montre ou kòman ke pou n bay vi a valè li e eseye konprann li. Lè yon timoun fèt, si l pa kriye, enfimyè la, doktè a konnen ke fò yo fè yon jan pou l kriye. Paske si l pa kriye, se ke li poko genyen lespri sou li. Donk, lespri a, se pa yon moun ki bay li. E si pa yon moun ki bay li, fò n di kote l sòti. Fò n rekonèt ke gen yon èt siperyè ki bay vi sa, ki ka fè l bouje a, ki ka fè m bouje a. Si m ka bouje, se ke m gen vi, m gen lavi nan mwen. E se lavi sa ki nan mwen an, ke pèsonn pa kab retire l, pèsonn pa kapab pa gen pouvwa sou li. E si n ta pran kèk tèks ke nan Bib la, kote ke E Jezikri di, mwen menm mwen pa fè anyen, men se Papa mwen ki fè tout bagay atravè mwen, atravè Espri li ki nan mwen. Donk, si nou genyen menm Lespri sa nan nou, sa vle di ke nou pa itilize l oubyen nou pa konsyan de li. Si w gen yon lespri ki ka kreye tout bagay, ki kapab fè de mirak, ki kapab depase aspè fizik ke lèzòm kapab kontwole, donk si w gen konsyans ke li reyèl, ou eseye itilize l, ebyen m kapab di lavi a ta kapab pi bon pou ou. E se pou sa n ap mande kounye a, e gen de bagay jiskaprezan lèzòm pa kapab esplike, malgre tout dekouvèt ki fèt, paske m ta renmen konnen poukisa lanmè a poko janm plen, paske depi dè tan nou jwenn ke dlo ap vide ladan li, tout rivyè yo ap vide ladan li, lapli ap vide ladan li, men l pa janm plen. Donk, sa k fè l pa janm plen? Donk, sa vle di ke gen syantifik ki kapab di se paske solèy la fè enpe, li evapore, li monte, apre sa l tounen nyaj, li retounen sou tè a ankò. Wi, men atansyon, m ta renmen ke w di mwen poukisa lanmè a pa kapab plen. E se rezon sa ki fè ke n ap gade vi, lanmè a tou gen lavi ladan l. Paske tout pwason yo ki nan lanmè a, gen moun ki renmen pwason yo, gen moun ki renmen ekrevis yo, ebyen e nan lanmè a yo ye, se lavi yo ye. E trè souvan nou kapab di, e chak pati nan vi a, li gen yon fonksyon. E li gen yon fonksyon ki kapab pèmèt nou enfliyanse anviwònman nou. E otan ke nou konsyan ke anviwònman nou, e li kapab bon selon jan nou menm ki moun, nou menm ki reprezante le gran kreyatè sou tè a, si nou jwe wòl nou kòrèkteman avèk vi sa ke nou genyen nan nou an, ebyen m kapab di nou t ap gen yon mond ki te kapab mye ke sa nou gen jodi a. Lèzòm pa t ap chèche touye moun paske yo ta sonje ke yo pa konn fè moun. Men jiskaprezan, se vre nou gen anpil gwo syantifik, ki gwo doktè, ki geri anpil maladi, bon, ki bay moun ti soulajman. Men, lè yon moun pa genyen okenn zo kase, li pa genyen okenn maladi, li pa genyen okenn ògàn ki pa fonksyone, moun sa dòmi l pa leve. M ta renmen konnen ki remèd doktè a kapab bay pou l fè lavi tounen nan moun sa a. E se egzakteman nan nivo sa a kote ke nou jwenn bout lèzòm, kote ke yo pa genyen okenn pouvwa sou pisans sa a, sou vi sa a ki kapab fè moun fè efò a, ki kapab fè moun avanse a. E se pou sa li enpòtan pou nou fè yon ti reflechi pi pwofon, an plis pwofondè, pou nou kapab gade kisa ki kapab fè vi a fonksyone de fason kòrèk, jan ke nou menm nou ta sipoze viv li. E nou di, nou genyen nan Bib la kèlke egzanp, pa egzanp, e nou genyen rezirèksyon, pou moun ki li Bib la, genyen la résurrection de Lazare ki nan Bib la. E pa t gen lavi nan moun sa a ki te mouri. Ebyen, lè w obsève byen, w ap wè ke gen yon bagay ke moun ki te fè mirak sa, ki se Jezikri, pa t janm te asepte kesyon lanmò a. Li sèlman te di, misye ap dòmi, yo pral leve l. Bon, gen moun ki dòmi yon jounen, gen moun ki dòmi 2 jou, gen moun ki dòmi 3 jou, men li pa t janm asepte Laza te mouri. Li sèlman di, Laza reveye, leve. Men egzanp sa, si n ta pran l nan yon lòt dimansyon, sa vle di gen anpil bagay k ap dòmi tou nan nou wi, ke nou pa reveye. E lavi a plis nan nou ke sa n panse ke l ye a. Gen anpil bagay nou te kapab fè ki nan nou ke n pa eseye mete lavi sou yo. Paske lavi a tou lèzòm kapab bay vi a anpil bagay. Tankou lèzòm bay vi nan yon sans avèk moun, paske nou kapab di gen yon gwoup moun sou tè a ke mwen renmen anpil, e medam yo, paske se sèl yo ki konn fè moun. E ou kapab fè wobo nan laboratwa, ou kapab fè anpil bagay, men ou pa ka fè moun. sot di ke menm Jezikri, lè nou rekonèt ke se Lespri a ki reyèlman moun nan, avan li te krisifye, li te remèt lespri l back. Sa vle di ke lespri l te jwenn nan, li te remèt li back. E si l te bay lespri a, sa vle di ke lespri a pa t mouri, se sèlman kò a ki te tounen ale kote l t ale a. Donk, se pou rezon sa a, li enpòtan pou n gade kesyon lavi a. Nou gen dè egzanp tou nan Bib la. Pa egzanp, ou pran madanm sa a ki te gen pitit la ki te mouri, ki t al kote Eli, e ki di Eli, a, men pitit la la, m wè l pa gen lavi, degaje w avèk li. Ebyen, yo ba w sa Eli te fè. Li te ale e kouche sou pitit la, e fè yon sèl a pitit la yon fason, epi finalman, li deklare lavi sou li. E yo pa di w li te soufle, yo pa di w ke li te poze men, yo sèlman di w li mete lespri nan li, ki te nan li, mete sou pitit la. Donk, bagay sa yo, lè w gade yo avèk yon linèt espirityèl diven, ebyen, ou kapab gen posiblite pou rekonèt enpòtans lespri nan ou menm. E lè w fin konn sa lespri ye, w ap konnen ke Dieu est esprit. E si l se espri, se sa k fè li etènèl, paske ou pa ka touye lespri. E lespri pa ka rekreye. E done sa yo, lè w byen konprann yo, li kapab ede w bay lavi a sans. E se pou sa, yon moun k ap viv, ou sipoze rekonèt, ou gen yon bagay nan ou, se sèl ou k genyen. Se sèl ou menm ki genyen. Pa gen de moun sou tè a ki gen menm fingerprint, pa gen de moun sou tè a ki genyen menm DNA, menm lè ke yo marasa. Donk, sa ta ede w konprann ke ou pa kab chèche sanble ak yon lòt moun. Ou pa kab sanble tankou yon lòt moun lè w gen konesans de kisa ou ye antanke espri ki nan ou a, ki abite nan yon kò, ki ap ede kò a fè fonksyon ke espri a pa ka fè. Paske espri a genyen, espri a pa gen limit, men kò a gen limit. Kò a genyen des egzijans fizik. Lè yon moun ap bat lestomak ou, pou di m konsa m siperyè oubyen m pi bon ke yon lòt, m ap mande ou, kisa, sa m konn fè yo, ou fè yo tou. Kote m konn ale yo, ka Sen Viktò a, ou konn ale la tou. Sa vle di, si w gon lòt bagay ou genyen ke m pa genyen, m pa konnen. Paske kò a gen menm limit lan. M pa bezwen konnen ki koulè w, ki gwosè w, ou gen menm kondisyon an. Paske se sa ki fè ke nou diferan de espri, paske espri a pa gen limit, men kò fizik la, li kondisyone nan dè anviwònman, nan dè kondisyon ke ou oblije rekonèt limit ou genyen pa lefèt ke ou nan kò a. Men kounye a, kijan pou, avèk konesans de lespri, ke w kapab fè plis bagay lè w konnen ke kapasite pou pwodui, pou reyalize sa w ta bezwen reyalize pou vi w, pou viv pi byen, ebyen l kòmanse atravè de lespri, li pa kòmanse atravè de sa ke w wè. E sa w pa wè yo pa anyen, e sa w wè yo pa anyen pa rapò avèk sa w pa ka wè. E se, m ta kab di, inyorans sa, pou mwen se pi gwo dyab ki egziste nan kilti nou, nan pèp nou an. Se ke moun nan inyoran, ebyen, olye l chèche konprann bagay la, li plis vle adopte yon bagay ki pa reyèl. Mwen m sonje lè moun te konn ap di telefòn san fil la, m ap telefone avèk li, konbyen tan? Pa menm 20 an de sa. Ok, men kounye a, si m te di moun sa, 20 an de sa, li pa yon mirak, gen posiblite pou pran telefòn pou rele yon moun an Frans nan WhatsApp pou tande li, pou wè vizaj li, li t ap di w sa se yon mirak Bondye. Men, li se yon mirak otan ke w pa ka konprann li, otan ke w pa ka wè li, li vin yon mirak. Gen yon bann mirak ki te pase, kounye a ki pa mirak ankò. Donk, si l te mirak, li pa mirak ankò, sa vle di li pa t mirak tou okòmansman. E se pou sa n ap mande pou tout moun, pou tout moun chèche konprann reyalite sa a, antanke moun, antanke moun k ap viv, pou nou rekonèt ke nou oblije aji avèk, m ta kab di, konesans diven ki domine konesans fizik la. E se nòmal, yon moun kapab etidye, gen moun ki etidye tewoloji, ki etidye filozofi, ki etidye diferan syans ki genyen. Men tout syans sa yo, yo kondisyone, yo gen de limit yo, paske pèsonn pa konnen tout verite sou le Kreyatè, sou lavi an jeneral. E otan ke ou konsyan, pèsonn pa konn tout verite sou okenn bagay. Pa kont, nou chak konnen moso. E si nou tout rekonèt nou chak konn moso, lè sa a n ap dakò pou nou rekonèt nou youn kapab konplete lòt apati de eksperyans pèsonèl nou pa rapò avèk don natirèl ke nou genyen, paske gen de don natirèl. Genyen de istwa ke mwen konnen nan kilti ayisyèn nan, de bagay reyèl, m pa pale de istwa yo li nan liv, istwa reyèl ki pase ann Ayiti, ke m konnen, lè w analize bagay sa a, ou pa fouti konprann tèt la pye l, paske w ap di kèt, e sajès sa a ke moun sa a genyen pou l reyalize yon seri de bagay, kote l sòti? M t ap pale avèk yon kretyen, e ki se twouve ke li se yon jimo, epi misye grandi jimo, ou nou konnen istwa jimo avèk dosou, e pa mande esplike poukisa jimo a li gen pouvwa pou l fè yon seri de bagay, li genyen kapasite, yon seri de kapasite ke m pa genyen mwen menm, oubyen lòt moun pa genyen, m pa konnen poukisa. Epi li rive ke li, anfèt, moun ki fèt avèk li a, li se yon gason, ki se yon fi, enben ke moun nan fè yon bagay, li chwazi pou l pini moun nan. Li pini moun nan vrèman. E finalman, yo priye li, li dakò pou li retire pinisyon an. Men, li sèlman panse nan tèt li, li pran tèl bagay, tèl fèy, tèl bagay, li bay moun nan bwè, epi moun nan geri. Men yon timoun, e pa yon granmoun, e pa yon moun ki te nan tèl gwoup relijye, oubyen ki te nan tèl bagay, bizango, tankou nou rele yo, nan peyi nou. Men se yon timoun, yon timoun, se yon timoun. Donk, panse sa a ki vin nan tèt li, ki di l li kapab pini yon moun, li kapab delivre yon moun apati yon bagay ke l panse, men nou pa janm reflechi sou sa. Men se yon fòm de konesans. Se yon fòm de konesans ki kapab pwoteje mwen, ki ka pwoteje w, ki ka itil nou. E nou rive a dakò pou n di, moun sa a, li pa, fò n gate l kòm marasa. Imajine ki valè mal nou fè a sa k ta ka ede nou. Konbyen moun ke nou konnen ki pa gen aksè a doktè, se yon medsen fèy ki konnen ki fèy, m pa konn ki fèy mwen menm, men ki konnen ki fèy ki kapab soulaje yon seri de maladi. Se sa yo rele konesans sa a. Se sa k fè pou moun ki kwè, ki panse avèk politik ann Ayiti, mwen kwè Ayisyen, si gen dirijan k ap fè politik serye, ta sipoze konbine lamedsin fòmèl, konvansyonèl e medsin natirèl nan peyi nou. E si n fè sa, m ba w garanti, li p ap pran anpil tan pou nou rezoud anpil pwoblèm ke yon pakèt gwo medsen pa kab rezoud. E se pou sa nou di gen konesans sa yo, lè w genyen yo, ebyen lavi vin gen yon lòt sans. E lè w konnen bagay sa yo tou, ou p ap panse a fè yon moun mal pou sa l genyen, pou konesans li. Nou konnen bagay sa trè, trè, trè komen ann Ayiti, timoun nan loreya lekòl, lòt ap fè l mal. Non men, si w konnen ke, a, timoun sa ki loreya a, se kapab li menm ki kapab sove jenerasyon kote l ye a, nan zòn kote l ye a, paske l ap vini yon moun ki kapab pote limyè nan zòn nan, paske li genyen yon konesans anplis ke majorite moun pa genyen. Se konsyans sa ki ka ede nou genyen posiblite pou n jere aspè sa a nan lavi nou lè n genyen yon bòn konesans sou sa ki rele lavi. Lavi a, li pa senp, li konplèks, li miltip, e se konesans sa a pou n etabli. Ayisyen gen pwoblèm konpetisyon. M pa bezwen fè konpetisyon avè w. M sèlman konnen ke gon bagay m ap bezwen, se ou k genyen l. Gon bagay w ap bezwen, se mwen k genyen l. Jou nou konprann sa, nou konnen ke nou youn ka konplete lòt. E pa sèlman ede lòt non, nou youn ka konplete lòt. E se sou baz sa a n ap kapab rive nan sitiyasyon pou youn pa bezwen rayi lòt, pou youn pa bezwen touye lòt, pou youn pa bezwen pran avantaj sou lòt, paske nou tout dwe viv e nou tout genyen talan pa nou, don pa nou, kapasite pa nou ki kapab itil tout kominote a, tout sosyete kote n ap viv la. E lè sa a, n ap genyen amoni nan mitan nou kòm pèp. Nou byen kontan e pou tout chak moun ki te branche. Kòm nou di, emisyon Konesans se richès, se yon emisyon ki vize ede nou retounen sou nou menm, pou nou reflechi yon lòt jan. Paske konsepsyon lemonn devlope de moun, kote ke m gen enpresyon gen anpil inyorans k ap detwi lemonn, ki mete yon pakèt, m ta kab di, divizyon, e pou mwen ki gen yon fondman de inyorans. E se inyorans sa a ki fè nou gen yon monn jan ke nou ye la. E nou menm antanke Ayisyen, m se Ayisyen, premyè gwoup moun m ta renmen ede pran konsyans pou rekonèt ke moun anfas ou a, li pa ènmi w. Li se yon èt imen menm jan avèk ou. Li gen yon lespri nan li, a yon dimansyon ki kapab egal ou siperyè ou enferyè a pa w la. E si w pa konplè, se li k ka ede w konplete pa w la. E otan ke w pa rekonèt sa, ebyen, ou kapab pran l pou ènmi, epi kounye a, tout sa w ap pwojte kont li yo, ebyen, se sou tèt ou w ap fè l ankò. Se kòmsi m ta di w, w ap fouye yon twou pou tèt ou. E se konsepsyon sa a, otan ke nou konnen nou youn dwe bay lòt lamen, paske nou chak inik nan vi a. Nou chak se yon antite fizik ki genyen de dimansyon ke nou dwe konsyan ke nou genyen, e dimansyon sa yo, si nou chwazi itilize yo pou le bien-être de la majorité, pour le bien-être de tous, ebyen, n ap kapab akonpli de grandes choses. E nou nan yon ti lokalite la ki rele Okala, ebyen, n ap di nou ta renmen tout moun ki tande emisyon sa a, ou kapab al reflechi pou rekonèt ou menm k ap tande m nan, ou inik, pa gen de moun, pa kite okenn moun desann ou. Fè w konnen w pa anyen, ou pa ka reyalize anyen, ou gen menm lespri a. Lespri sa w genyen an, sous li e pa lèzòm ki bay li. Sa vle di ke ou ka itilize li. Si w itilize li, m ba w garanti, ou ka akonpli de grandes choses. Menm jan zansèt nou yo te rive ba nou ti kras libète ke n vle fè kado l, ebyen nou kapab fè des exploits. E kote ke lèzòm pa menm kapab konprann espwa ke n kapab fè, jou nou konsyan de pwisans ki nan nou deja, e pa yon bagay nou pral achte, e pa yon bagay nou pral chèche, nou genyen l deja. Lè nou itilize li, n ap kapab akonpli dè mèvèy e lemonn ap kapab yon meyè kote pou moun viv. Si n fè sa konsa, n ap kapab avanse e n ap pike pou pi devan. Nou remèsye tout moun ki t ap tande aswè a e n ap mande w kapab, si w genyen kesyon, si w genyen kòmantè, ou ka toujou fè li. N ap toujou disponib pou ede w klarifye sa ke nou di ki pa klè pou ou. Mèsi anpil, n ap rankontre ankò mèkredi pwochen nan lòt emisyon Konesans se richès depi Okala.